nan telefòn, Dafka yo pa di m yo jwenn, si yo jwenn bagay m nan deal avèk gang sa yo, m pa okouran de yo. Men èske w te okouran ke Dafka te nan relasyon ansanm avèk gang vre? M pa okouran de sa. M konnen Dafka se yon enfliyansez li ye. Li gen nimewo l sou tout rezo an. Dayè li met nimewo l sou TikTok, li sou Facebook, li sou Instagram, li sou YouTube. Paske se yon enfliyansez li ye. M panse tout moun konn rele l. Li gen plizyè moun ki konn rele l menm san l pa menm gen pou l pran apèl yo. Paske se yon enfliyansez li ye, li ka pòs pou antrepriz eksetera. Se sa m konnen ke li ye. Avèk l ap travay ak Paryaj pa m kòm anplwaye Paryaj pa m. Sa a se yon bon pwen ou pran la. Paske lè yon moun se biznis w ap fè, nenpòt moun ka rele w e w sipoze reponn nenpòt moun, menm sa a se yon bon pwen ke w pran. Bèl bagay. Se ke lè m konn di l, ou mete nimewo tout kote, li di wi manman mwen se yon enfliyansez, paske si yon moun bezwen m, se sou entènèt lan l ap jwenn nimewo m pou li planifye ansanm avè m, paske li pa gen manadjè li menm. Li jis travay ak tèt li. Dafka se yon timoun k ap batay, k ap goumen lontan pou l reyisi rèv li. Pou m byen di w, fè yon ti byografi de Dafka avèk ou. Dafka se pitit yon malere, malèrèz. Papa l se te chofè kamyon, papa l te ye. Mwen menm, mwen te yon komèsant. Men se pa t kòmsi m te gen yon gwo machandiz pou m ti degaje pou m viv. Papa mouri depi 2009. Li kite m avèk 3 pitit nan men m. Lè papa mouri, Dafka te gen 14 an. Gran sè a te gen 16 an, ti frè a te genyen 5 an. Depi lè sa a, m ap goumen, m ap batay pou m viv avè yo. M te konn pran anpil imilyasyon, anpil desepsyon pou m grandi yo. Yo menm tou, yo te pran anpil desepsyon, anpil imilyasyon tou pou yo rive kote m ye a. M vin jwenn Paryaj pa m, m vin travay nan Paryaj pa m, e Paryaj pa m sipòte li. Mwen ka di Paryaj pa m sipòte l tou, paske alèd de peye l kay pou Dafka. Louvri telefòn nan manmi, louvri telefòn nan. Fè yon ti apwoche w de telefòn nan, silvouplè. Li vin ap travay nan Paryaj pa m, Paryaj pa m sipòte l, Paryaj pa m ede nou jwenn yon twa pou nou pare solèy avèk lapli. Li ede li lè l pral travay pou l pa pase twòp mizè nan lari a, dèfwa se toujou dèyè motosiklèt, dèfwa l konn gen difikilte pou l al travay, li pa ka jwenn machin oubyen l pa ka pase eksetera. Mwen kapab di nan sans sa, Paryaj pa m sipòte nou anpil, paske m t ap viv sou menm twa avèk li, avèk sè li. E jounen jodi a, si Dafka twouve l nan pozisyon ke l ye a, m pa konnen si li koupab ou pa. Men sèl sa m ta renmen pèp la konnen, Dafka se yon tifi ki gen bon kè, ki saj, ki respekte tout moun, ki gen kè sansib, ki pa rayi pyès moun, ki pa vle mal pou pèsonn moun. L ap soufri sa gen 6 mwa depi yo fèmen l nan prizon avèk frè l, sè l, plis te gen 3 lòt moun k avè l osi. Tout moun sa yo fèmen nan prizon. Mwen ta renmen pou Dafka jwenn libète l oubyen liberasyon l. Si li koupab, l ap peye pèn li, si l pa koupab pou l jwenn liberasyon l. Paske m soufri ase. 3 pitit mwen genyen, m pa gen 4, m pa gen 5, m pa gen pèsonn. Se yo ki avè m e se yo ki sipò mwen. Paske m malad, m pa ka fè anyen pou tèt mwen e m p ap travay. Imajine w m ap dòmi nan yon kay pou kont mwen. Si m endispoze nan nwit lan, m pa gen pa yon ti kote. M pa gen mwayen pou m regle anyen serye pou timoun yo. Yo mete yo nan prizon. Si se pou pwòp mwayen pa m, y ap peri nan prizon paske m pa gen mwayen pou m peye ni avoka. M jwenn sipò lòt moun ki ede m, sinon sa t ap pi grav pou mwen avèk yo. Dafka pa pòte l byen, Dafka fè sik. Lè l jwenn nan dcpj, sik la te pete sou tout kò l nèt, fè gwo balèn. Lè m aprann sa, pandan m malad la, m pa menm kapab, m fè yon efò, m fè yon chofè moto mennen m. Lè m rive, M jwenn yo te voye l lopital, m pa gen chans wè l. Kòm an neglijans sèvis anndan, di piga yo mennen m vini non, paske lè m al wè yo, yo pa ka rete nan je m, toujou ap kriye, li di m jan madanm nan malad la, pa mennen l. Ebyen, sa ki te fè m te gen ti chans wè yon pati nan maleng yo sou li an, se moun ki te mennen manje, konn mennen manje pou li an, ki te gen chans pran yon ti kas foto pou mwen, pou m te ka wè l. Men li di m, jan l ye a, se pa anyen, paske lè l leve rad la pou l montre l se gwo plaka malad ki te sou li. Yo vin voye medikaman, voye preskripsyon pou mwen, pou m achte pou li, m achte preskripsyon m voye, kounye a gran sè a, pandan gran sè a anndan, se gran sè a k ap pran swen l, k ap netwaye plè yo, k ap mete medikaman sou yo pou li ede yo. Yo vini transfere yo Dèlma 33. Pandan yo Dèlma 33 a, li rive l fè prè de yon semèn, li pa jwenn kote pou l loje kò l. Jiska prezan, l di manman se sou yon bò wi m kouche nan prizon, sou yon kot, sou yon bò, m pa ka vire kò m. Si pou m vire kò m, fòk se leve m leve kanpe pou m ka vire lòt bò a. Men kote m kouche a, m pa ka chanje bò. Li fè enfeksyon, yo gripe, yo gen fyèv, tou le 3 pitit mwen yo fèmen nan prizon. M lage pou kont mwen, m pa gen pèsonn, yo pa gen papa. Fanmi lan pa anpil, yo gen 2 matant yo, aktyèlman la matant sa yo se an pwovens yo ye paske zòn kote yo ye pa bon, yo oblije kite zòn yo al nan peyi yo. M pou kont mwen. M ap mande liberasyon pou pitit mwen yo. Si yo pa jwenn anyen sou yo, ki di ke yo koupab, ke yo libere yo. 6 mwa m ye dlo nan je. Depi 8 avril, m ap kriye, m pa ka dòmi, m pa ka manje, mwen malad, m pa ka itil kò m anyen. Dèfwa kote m kouche a, se nan goumen pou m leve. Bon, se gen anpil moun ki ka remake sa lè m al wè yo nan vizit. Se chofè bòs la pou ede m desann. Se li k pou ede m soutni pou m antre, pou m ka wè yo. M pa kapab ankò. Men, manmi, ban m yon bagay. Lontan. Ban m yon bagay, manmi. Èske ou pa t konn al nan radyo pou al eksplike? Non, m pa konn al nan radyo, non, m pa t konn al nan radyo. Pou bagay sa yo. Alo?